Mesdames et messieurs, bonsoir. Sa pral depan de lè w ap swiv kou an. Sa pral depan de lè w ap swiv kou an. Mwen pote pou ou lakay ou, se akò sizyèm. Akò sizyèm nan, kisa ki akò sizyèm nan? Se toujou nan menm oktav la, w ap konte 1, 2, 1 tyès majè, ou pran akò majè la, epi ou pran sizyèm nan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Men ni. Ok, lè w fin pran, ok, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ok, ou pran akò sòl lan, e do dyèz majè la se menm jan. Re se menm jan. Re dyèz. Ok, mi se menm jan. Fa. Ok, akò sizyèm kote yo jwe l, yo plis jwe akò sizyèm se andan yon rit yo rele bossa nova, menm jan konpa se yon rit, gospel se yon rit, ok, worship se yon rit, enben se menm jan ou jwenn bossa nova andan e si akò sizyèm andan bossa nova. M pral jwe pou nou, m ap pran do, m ap pran fa, fa, m ap pran sòl. Sòl. Kou n kòmanse grandi, m pral pale nou de 1, 4, 5. Se sa ki 1, 4, 5 lan. Enben, m ap pran yo an sizyèm. 1, m pran men sizyèm ni. Ok. Ok. Ann ale pou nou wè. Ale. Ok. Sa nou wè ki fèt la, sa ki fèt la li pa anyen mezanmi, se wè. Ok, sa mwen fè la, se menm akò sizyèm nan mwen egrene m fè l sou tout oktav yo. De menm tou, ou kapab fè l, kisa se lè w ap fini mizik lan, ou pran l konsa. De menm tou pou sus 4 tou. Sus 4, m ka fè menm bagay la. M ap ba nou yon lòt itilizasyon de sus 4. Lè w ap jwe 1, 4, 5, ou pral fini mizik lan, ou ka pran sus 4 kòm degre pou tounen sou 1 an e pou tèmine. Men ni, m gen dwa ban tou ban nou egzanp. Epi lè m pral pran senkyèm nan, epi m fini l sou, m fini l sou sa. Èske nou wè? Nou pran senkyèm degre a an sus 4 epi n fini l sou 1. Se tout sa mwen te pote pou nou, m sot pote pou nou la, e akò sizyèm, ou sot wè, ou sot jwe bossa nova, ou sot jwe bon ti bossa nova w la. Ok, enben sou menm, m ap toujou di nou pwofite, pwofite de moman sa, paske gen yon bagay, gen yon rap m t ap tande jodi a, ki di pasyan, gon pawòl ki di pasyan n'est pas attendre, mais c'est agir en attendant. Fè aksyon pandan w ap tann, pandan w ap gen pasyans. Men pa rete pasyan san ke w pa fè okenn aksyon. Enben sou menm rit lan, m ap kite nou la. Toujou mete mask ali a, toujou respekte moun, e m ap remèsye anpil moun, tankou Mesye Gregory, ki ede m nan de seri de bagay, e Pastè Henry k ap koute m Ayiti, de Legliz Evanjelik de la Gras, Legliz Evanjelik de la Gras, mwen salye nou. Pastè Felipe de Egliz Asanble de Dye e nan Chili, epi ti djaz k ap koute m, madanm mwen, manman m, papa m, frè m, sè m yo, mwen salye nou. E m ap di nou orevwa, kontinye travay. Aji pandan w ap tann. Pa rete w ap tann san w pa janm fè okenn aksyon. Ke Bondye beni w. Orevwa. A la pwochèn. Bondye beni w.